Soso Reyalite. Wi, te genyen alepòk, an 1930, zòn ane 1930 yo, men li pa t depase 1932. Te genyen, avan tou, bon, mwen menm, m se yon militè, m se yon wo grade nan lame, m se yon majò nan kò davyasyon. M t ap pilote avyon de gè Bonanza Beechcraft F-51, T-58, T-28. Ok? E se 4 tip davyon de gè sa yo nou te gen alepòk, nou te gen peyi. Nou te gen Beechcraft, nou te gen T-28, nou te gen F-51, nou te gen Bonanza. Nou te gen menm avyon anfibi ki te konn desann sou dlo. Epi se nou ki te gen pi gwo flòt maritim nan Karayib la, GC 8, GC 9, GC 10. Ebyen, mwen m pale etan istoryen, sosyològ e teknisyen an konsèvasyon sòl, e ke m pale an konesans de koz. E nan, alepòk, lontan, te gen 2 gwo oungan nan peyi Dayiti. Ou te gen youn ki te bò lenò, ki te nan zòn Mawouj, ki te genyen, ki te rele Dosima. Nou te gen yon lòt ki te rele Antwàn nan Gomye, ki te dirije tout zòn sid e Grandans la, ki te rele non, ki te rete nan Plèn Gomye, komin de Wozo, commune de Roseau. Lè yo pale w de Antwàn, pou yo presize w kiyès, yo di w Antwàn nan Gomye, paske te gen yon pil gwo, te gen yon pil pye gomye nan zòn nan de bò, w ap mache konbyen kilomèt, se gomye ki de bò wout la. Ebyen, misye se youn nan gwo oungan, nan de gwo oungan yo, misye se te youn ladan l. Misye te tèlman gwo oungan, ou gen dwa sòti ann Ewòp, ann Azi, ann Afrik, ann Oseyani, m p ap di Amerik, paske Amerik la kole avè nou la. Epi, lè w rive lakay li, li di m ap fè w tande sa madanm ou a pitit ou ap di etan lakay ou. Anpi l met asyèt li atè, anpi l fè sa pou l fè. Oubyen l fè w leve tèt ou, anpi w ap gad nan tèt kay la anlè, anpi w tande vwa moun lakay ou k ap pale. Bon, misye te dirije sid la avèk Grandans la. Men nan zòn nò e nòdwès la, se te li menm Dosima, Dosima Louissaint, Dosima Toussaint, ki te sèvi yon espri ki rele Olicha Badio. Olicha, vè lane 1930 yo, avant le départ des occupants, avant le départ d'occupation américaine, misye, li menm Franklin Roosevelt Delano, te prezidan Ozetazini, epi te genyen bò isit, se te Sténio Vincent ki te prezidan. Ebyen, Sténio Vincent se te bon zanmi Franklin Roosevelt Delano. Epi Franklin ap pale yon seri de bagay. Epi Vincent di l, bon, ou pa bezwen fè tèt cho. M ap fè w jwenn yon moun k ap regle sa pou ou. Ou mèt rantre ann Ayiti. Li rantre pa bato, li desann nan Okap. Apre yo pran rès wout la apye. Ok, epi yo plonje, y ale nan kay Dosima. Lè yo rive lespri a, lè Olicha parèt, Olicha pale a misye, Olicha di misye, monchè, w pa gen bagay, gen de bagay sa w ap di w genyen yo, ou pa genyen yo, e ke se yon bagay rasyal li ye, e ke ou mèt bay, moun pa ka fè w anyen. Men yon sèl bagay, pou m montre w pou w pa deplase pou granmèsi, m ap fè w pran anpil manda Ozetazini. Misye di non, se de m ka pran, li di dò mwen m di w sa, m ap fè w mande pou w ankò, pou w pran plizyè manda. Pou sa misye wè, misye sezi, li mande ke li menm, Franklin Roosevelt Delano mande oungan, mande Edosima espri a, kisa m, kisa pou m bay? Li di, ou pa bezwen ban m anyen. Li di, men moun yo nan lakou a, si w vle fè yon jès avè yo, An palan de sèvitè yo, moun ki nan lakou k ap sèvi kay e Dosima yo, li di si w vle ba yon bagay, ba yon bagay. Apre sa, mwen menm, sa m bezwen w fè, m bezwen w retire tenten w yo nan lakou m nan. Si w pa retire yo, m ap touye yo. Kiyès yo ye? Se te militè ki te vin okipe peyi Dayiti yo. Se rezon sa a, se pa t okenn akò, lòt akò bagay ki te voye militè yo ale, se Olicha Badio ki te mande pou retire nèg bòt fere sou sòl la. Ebyen, vrèman, choz dit, choz fèt. Lè li rive, li retire nèg yo, anpi li ekri, li di, mezanmi, malè nou si nou kite Ayisyen ini. Li di Ayisyen pa t goumen pou endepandans. Li di se pa Ayisyen ki te goumen. Li di yo te gen lèzespri avè yo tou. Li di paske jou pèp sa a ini, pa gen blan. Li di se pou toujou soulve yo. Soulve nèg nwè kont milat, soulve gran nèg kont malere. Li di pou fè malere yo konnen blan yo ap, milat yo ap vin vòlò bagay yo. Li di pou fè milat yo konnen malere yo ap vin met poud pou yo. Li di se pou soulve yo, pou youn kont lòt. E chak kou yo gen pou yo ta fè inite, se nou k pou vini kòm abit pou nou mete milye nan mitan yo, men yon inite ki pou bon pou nou. Li di lè nou bezwen inite a, n ap fè yo fè l, lè nou pa bezwen l tou, n ap fè yo goumen antre yo, menm jan nèg yo ap fè sa kounye a la, fè geto goumen a geto a, pou yo regle afè yo a. Epi vrèman, li di, si nou pa fè sa, p ap gen blan. Li pa di p ap gen ameriken non, p ap gen blan nan mond la, paske moun sa yo twò fò. Se espri ki te goumen avè yo pou yo te gen endepandans. Yo twò fò. Li di dezyèmman, e se pou moun sa yo pou yo touve anba pye nou. Ni milat la, ni nèg nwè a, sa nou di yo, ni pòv yo, ni gran nèg yo, se sa pou yo fè. Ebyen, lè l kòmanse vin la, epi li rele Roosevelt Franklin, li rele Stenio, li di Stenio, monchè, gon bagay m ap fè pou mwen la wi, an 1937, w ap detwi, ane 19, li di gon bagay m ap pral di w pou fè mwen nan 1937, pou l detwi tout nèg nwè nèt nan peyi a, pou peyi Dayiti vin yon peyi de koulè, moun tankou nou pa t egziste. Men l te di Trujillo an Repiblik Dominikèn menm bagay la tou. An 1937, Trujillo koute li, Trujillo detwi nèg nwè nèt. Kounye a vin gon karans de moun nan Sendomeng pou travay. Kounye a sa k pase, prezidan dominiken an li menm Trujillo, li oblije fè demann al Espay. Kòm yo tout pale panyòl pou Lespay te ka voye kèlgre grenn moun ba li. Sa prezidan Lespay la fè, li te gen yon bann moun ki te nan prizon pou vòlè, masisi, madivin, bouzen, kriminèl, asasen. Li te nan prizon, li pa t gen kote pou l voye yo. Li di, a, m sove. Epi l lage moun sa yo bay Repiblik Dominikèn. Se sa k fè tout Dominiken prèske vòlè, asasen, kriminèl, bouzen, madivin, masisi. Yo gen tout defo, se la yo pran l, e li lage l ba yo. Menm jan avèk Lagonav, te gen yon epòk, Lagonav se yon lye ki te rezève pou te voye asasen, vòlè al lage yo nan zile a, pa t gen prizon pou yo nan Pòtoprens. Epi ofil di tan, moun Leyogàn avèk moun Akayè, moun Miragwàn, yo eksplwate yo. Yo pran yo, anpi yo al ret la tou, anpi yo fè moun yo travay avè yo. Oke. Men li menm, Vincent di, bon, à quel titre pou m detwi yon ras moun konsa, la civilisation noire, c'est la plus grande civilisation existée au monde. Li di ke m pa ka detwi yon ras moun konsa, paske la plus grande civilisation au monde, c'est la race noire. La race de Jésus-Christ, paske Jezi Kris se yon nwa li ye. Se poutèt sa k fè yo plis touye l. Ok. Ebyen, li pa fè l, pou l fè misye peye konsekans la, an 1941, li retire misye, li prè, li mete e Lescot pou vin kraze kilti nou, sela vle di ke non ba yo te rele rejèt, e ke timoun, lè yo gen ti pyebwa la, ou konn sèvi timoun nan te gen yon pwoblèm, w al nan pyebwa pou yon ekòs ou bouyi ba l bwè, lè yo fè arete oungan, arete tout moun. Men, etandone ke te gen òganizasyon ki te rele Le Griot, ki te gen François Duvalier ladan l, gen Daniel Fiolet, Ligue des Innocents, e te gen Paul Eugène Magloire tou, te gen tout moun sa yo ladan li. Te gen Clovis Desinor, Manigat te jenn ti gason alepòk. Moun sa yo te la, ap grandi, pran leson politik. Ebyen, sa k rive, nèg yo vini avèk Le Griot, yo voye Lescot ale. Epi Estime pran pouvwa a, aprè Magloire Duvalier vin pran l. Duvalier fè yon bagay pou nou, yo fòme yon mouvman, yo fòme yon pakèt mouvman. Epi Duvalier vin mete nèg nwè sou moun. Li fin fè yon politik le noiriste tou. Li fè nèg nwè gen fanm blanch. Li fè paske lontan nèg nwè pa t ka antre akademi militè, kèlkeswa nivo detid ou. Wa kanpe sou yon pòs, wa kanpe sou yon bwa fizi devan kay yon milat. Men milat sa a ki ofisye a, ou gen lespri pase l, ou fè etid pase l, ou fin fè etid inivèsitè ou, anpi se sa k w ap leve ladwann. De suite en suite. Ebyen, Duvalier an 66 ankò vin fè le clergé indigène ki fè Aristide te ka rive pè, paske lontan lè m te anfan kè Sen Jera, lè m te konn wè yon pè nwa kè m sote paske pè nwa se yon nèg yo voye nan yon chapèl lwen nan mòn, kote l a mache 10, 20, 30 kilomèt avan l rive e ti lanp tèt gridap. Li di men kounye a Duvalier tèlman vin fè an 66 fòme le clergé indigène, nou vin gen monsenyè, nou gen evèk, nou gen tout bagay sa yo. Aktyèlman, nou menm gen kadinal pa nou k rele Chibly. Se te yon sèl kadinal ki te genyen pou de lil yo, se ki te men ki te chita an Repiblik Dominikèn. Men kounye a, a lèd de François Duvalier, ke tout moun ap minimize, pale. M pa yon Duvalieriste, men m pale byen de sa moun nan fè, m pale mal de sa l fè. Ebyen, Duvalier vin fòme le clergé indigène ki vin ban nou Aristide kòm pè. Ki fè mwen m te ka al akademi militè, anpil lòt nèg. Ti nèg nwè vin rive yon pakèt afè nan peyi a. Ebyen, se gras a François Duvalier an 1966 ki fon dal bagay 5 an avan ke, 5 an avan lanmò li, ki fon dal bagay ki te kontinye ap fè toujou. Men, elas, François Duvalier, nou pa ka di l mouri avan lè, men li mouri twò bonè, paske anpil gwo reyalizasyon t ap gentan fèt nan peyi a. Ok. E tankou li menm mesye sa, te gen yon kama sou do li, fò l te mouri, paske François Duvalier mouri antre 19, lendi 19 avril, e pou ouvè madi 20 avril 1971, li antere le samdi 24 avril 1971. François Duvalier te di apre lanmò li, ap gen anpil bagay. Li te di apre 50 an lanmò mwen, fò gen yon prezidan k pou mouri pou fè setyèm prezidan k ap mouri sou pouvwa a pou peyi a ka delivre. Ebyen, Jovenel Moïse vin mouri apre 50 an, 2 mwa e 17 jou pou li fini li. Li mouri apre 602 mwa 17 jou ki apre François Duvalier te fin mouri a. Sa vle di ke se dènye prezidan nou ap pran pou peyi Dayiti. Pi devan, yo pa dwe wè Jovenel se vre, men pi devan yo pral fè moniman istorik pou Jovenel, bis istorik. L ap vin pase kòm yon mati paske se san li k pral netwaye peyi Dayiti. Sa vle di ke apre yon de twa zan ankò, blan gen pou vin kanpe nan liy nan konsila ayisyen pou vin dèyè djòb isi, paske nou se la kapital mondyal. Kapital du mond la, se peyi Dayiti, men vrè kapital la se Leyogàn. Dezyèm vil la se Pòdepè, yo te rele l Valparaiso, Vale de Pè, twazyèm vil, Le Motier de l'Espagnol, ki ap Pòdepè. Apre sa, twazyèm vil la se te Miragwàn, yo te rele l Le Cibao, Le Motier de l'Espagnol, ki ap siyifikasyon l'endroit où l'on trouve de l'or. Leyogàn nan ki te premyè kapital la, se te larèn Anakawona ki t ap dirije l. Nou kòmanse an rèn e n ap fini an wa e an rèn tou, paske 2030 si Dye ve, nou p ap gen prezidan nan peyi Dayiti, se wa n ap genyen. Oke? Yon sèl bagay ke tout ti Ayisyen k ap viv kounye a, yo mèt pran kouraj, bat pou yo pa mouri nan tout gwo evènman k pral pase la yo, e ke e gen anpil moun toujou k pral tonbe, paske nou te gen 865 mil moun ki pou te mouri, men yo te vin redui l pou nou, men pou le moman nou ka rete yon 3 400 mil ki pou mouri, epi peyi a ap vin sa pou l ye a, paske peyi Dayiti pral grenye mondyal. Blan pral kanpe nan de twa zan ankò, si yo blan pral kanpe nan liy nan konsila ayisyen pou vin dèyè viza pou vin travay isi. Paske nou menm, e peyi Dayiti, se yon gwo peyi li ye, e ankò se li ki gen pi gwo istwa nan mond la, e se la terre de liberté, e se sèl li menm li pa t ko lib, l ap voye moun al bay moun libète, al mete moun nan esklavaj an 1774 a Savana, epi al goumen kontre mèt dè mè, puissant de l'air, ki se lame anglèz, al mete l deyò pou bay Ameriken endepandans le 4 jiyè 1776. 28 an aprè, nou vin pran endepandans pa nou, nou vin bay Pewou, nou bay Venezuela, nou bay anpil lòt kote endepandans. Paske e Desalin te deja pale, depi ou te mèt nan esklavaj, depi ou touche tè Dayiti, ou se yon moun ki lib. Enben, Se konsa, peyi Dayiti, c'est le centre de la terre. Si pye peyi Dayiti pran, se pye bwa ki rasin nan frape. Menm kote rasin nan frape a, epi tout branch yo sekwe. Enben, lè peyi Dayiti pran yon chòk, lemond ap pran l. Ayiti pran tranbleman de tè le 12 janvye 2010. Menm kote a, Chili pran, Lachin pran, Etazini pran, e Japon pran, tout kote pran pa l. Depi yon bagay rive Ayiti, l ap rive dans le monde. Paske Ayiti, c'est le centre de la terre. Sa k fè depi yon avyon kote l prale, fò l pase Ayiti. Li menm, menm jan tou sou lanmè a, fò yo pase Canal du Vent, anfas o Mòl Sen Nikola.